My name is Judge Dweynie Esther Paul. Jij Dweynie Esther Paul se yon pitit lakay, yon sè ayisyèn k ap patisipe nan eleksyon pou Kings County Surrogate Court Judge nan dezyèm distrik la nan Brooklyn, New York. Jij Dweynie Esther Paul fut la première Haïtienne américaine à avoir été élue comme juge à la Cour civile de la ville de New York. She's running again because she wants to focus on family legacies and preserving generational wealth. Judge Dweynie Esther Paul, non sèlman li se yon pitit ayisyen, men li chaje ak eksperyans. She was civil court judge in Kings County, family court, acting Supreme Court justice in Queens County, circuit court as law clerk in Baltimore City, criminal court as judicial intern in Queens County. Jou k ap madi 22 jen sa, tout kominote ayisyen nan Brooklyn sipoze leve bonè pou y al vote pou jij Dweynie Esther Paul. Envite fanmi nou, tout zanmi nou, ayisyen kou etranje, pou n al vote an foul yon ayisyèn amerikèn, jij Dweynie Esther Paul. Dweynie Esther Paul is a judge with integrity, compassion, fairness, and with lots of experience. Let us all vote on the primary elections on Tuesday, June 22nd, 2021, for Judge Dweynie Esther Paul as Kings County Surrogates Court Judge.